Manman, ban m poze yon kesyon. Si yon moun pa update kò l, date, èske l ap chache yon moun pou moun nan ede l? Èske l ap jwenn yon moun ede l? Ki kesyon sa w ap poze m la pitit? Sa m konn nan update ou a? Ou chita la, lè w konn chita la, manman ou pa konn pran kranp. Sa m pral pran kranp la, bon m abitye. Ou chita la. M pa gen anyen m ap fè, m chita. Ou pa fè w mal, pou m di la, ou chita la. Bon menm ti gason, sa w gen w a boulèt grenn ou anmède m sante m konsa. Ou pa mache, ou met ti pafen, men met bon bon. M santi fò. Met bon ti pantalon ramoudo w, epi al nan lari a, ou chache yon nou pran. Ou gen rezon wi. Wi kounye a m ap kite w mache santi kaka. Ou gen rezon. Nan tout ti kòb m gen, achte ti ba avè l pou ou, kounye a w ap di sa. Epi sa m pral nan lari a. Wè lè se Bondye k ap ban m yon moun cheri, l ap ban mwen l. L ap voye jis kote m ye andeyò a l ap voye l pou mwen. Men e pa mwen k pral chache. Epi bote yon fanm tou, se nan gwo rad ou wè sa. Ou pa wè l nan ti chouk pantalon. Se yon bèl wòb long. Se bote fanm nan. Fanm ki bèl la vrèman vre, se nan gran wòb w ap wè l. Gran jip. E pa ti kal bay sanfouke ki alamòd. Mwen menm, m pa nan rizib sa. Epi pa anmède sante m avèk vye tenten w nan tande, m p ap mete jan de bagay sa yo sou mwen. M ap di w vouzan wi. Ou di m vouzan, manman. Ou di m vouzan. Si w di w p ap chache yon moun ede w. Ou di w p ap chache yon moun ede w. Bondye poko fè apèl la avè mwen. Bondye poko ban m. Epi Bondye poko ban mwen nan dòmi. Fò m wè l nan dòmi avan. Ok. Lè w t ap renmen a paran m nan, èske ou te wè paran m nan dòmi? M pa t wè l, Bondye pa. Manman, sa w gen w renmen manje a moun konsa? Jimmy, lè m manje a moun nan, m santi m pa janm grangou. E vant mwen toujou plen. Paske Bondye di, renmen moun nan menm jan w renmen tèt ou cheri. On lè la m ka grangou la, se yon moun ki vin sove m. Mwen te tande madanm mwen. Lè l ap fè manje, l ap fè manje a fè de trans, on trans pou yon, m p ap di l p ap bay moun non, on trans pou yon, on trans pou li menm a moun li an. Epi lè l ap bay moun yon ti tok vyann, epi mwen pou l ban m plis vyann. M pa nan radòt a fanm mwen menm. Ou menm? M ap priye Bondye pou jwenn yon fanm tankou m, ki dousman, ki p ap replike avè gason. Men, konpè, depi w jwenn yon lòt fanm cheri, y ap ba w rèd kout kiyè nan tèt ou. Paske w ap visye. M deja wè w visye wi, papa. Pou vwazin nan, pou yo antre anndan kay la, pou yo wè se te pou sèl ou yo ap jwenn e mwen gason, m pa nan radòt tèt a fanm mwen. Jan vwazin fè pou ou, Jimmy? Jan vwazin fè pou mwen? Mwen, kounye a m tanmen grandi, m tanmen gwo nèg, m tanmen gen lajan. Sa l fè pou mwen? Pa bliye lè w te piti. Ede m netwaye ba la nou nan fè di. Manman, ban m poze w yon kesyon. Tankou menm sa yo menm, kesyonè? Bon, kesyon ap fini konpè. Oh! M sonje lòt a pa m te ba w 150 goud ou te pran. Jimmy, ou te wè m te fache? Wi. Bagay tèt nèg. Yo te di se Jovenel ki fè bagay yo chè, epa kounya l mouri. Ou pa wè bagay yo toujou ap chè? Li ban m 150 goud la pou m fè manje diri blan, sòs pwa legim e pou m fè ji nan dèyè. Enben nan, m te gon lòt moun ki t ap ban m kòb sa pou m te fè ji a. M oblije te boude. Mwen, lè m gen madanm mwen ma bay 100 goud pou l fè manje, pou l fè ji, pou l fè sòs, pou l fè sòs. Pou l fè sòs pwa, pou l fè legim epi pou l fè ji ban m. Sa se yon ras. E bon menm ou pa bay madanm ou 150 dola ou 250 dola pou l al achte les? Lè, mwen menm manman, ki pou ki bay fanm les, mwen menm, m konnen m ta pran nan kout pye la, lè m grangou m ap bay ho ham la, m ka pran les la, m bouyi. Mwen menm, m konnen lè m t ap pran fanm nan m t ap choute l. Jou dimanch m t ap bay 25 dola pou l fè manje. Ameriken? Non. Ayisyen. Ooh, Jimmy, genlè mwen menm ki pral fè yon fanm pou ou. Ou pral fè fanm ban m. M ap chache yon bèl ti fanm. Yon bèl ti fanm? Wi. Ou p ap bay fanm kòb pou l fè zong li? Ou p ap bay kòb pou met lès? Mwen menm, m konnen m ta pran m t ap fout li ba. On kou rèd ou ye menm jan a papa w. Papa w ap bay 10 dola pou fè ji spageti wi. M t ap choute l anndan kay la, m t ap mete l deyò. Tel père, tel fils. E vre manman? A ben, m pa konn bagay sa non.